besti. Oh, sa k gen la besti? Sa k te gen la, pa sa m ka rele m la. Ah, oh men, oh se. M te byen bezwen w, pitit. Anben, an pasan menm mwen, pitit, m gon, pandan se tan w ap di w te bezwen, m gon zen pou ou, pitit, yon ti tèt zen pou m ba w. Ban mwen, ban mwen, ban mwen. Konnen, ban m ba w ti pa m nan avan, paske ti kè m cho, pitit. Avan yè, m pandan m ap fè ti pwomnad. M rankontre a yon jenòm. Gade, sa son kwit. Ey, talè sa, lè tounen sa di m nan kò mwen. Ah, w tande, besti. E kot mari w la? Mari m la? E pou tou rankontre a yon jenòm. Ah wi, konnen. N ap pale. Senpleman, Odlin, ou konnen m toujou la pou m ba w konsèy. Mari w la, èske l pa ba w tout sa w bezwen? Ya, li ban m tout sa m gen bezwen. Li ban m afeksyon, li ban m tout. Men poukisa w oblije jwenn yon lòt ti kwidan, ti Ah bon, m di w pitit, nou poko reponn non, konnen. N ap pale, men m poko, men. Men mwen renmen l. Nan sans mwen, men w konnen mari m, e li k tout mwen, m pa ka lage l. Sa w gen la frè? On fich wi men, m gen k anlè la papa, men l ap byen pase wi frè. Ebyen, ou gen espwa ankò men. L ap byen pase men, l ap byen pase. Waw! Sa k pase? Rezo a nòmal kounya la? Enhen, l pa mal non, l pa mal non. Nèt la bon wi. Oh bon, mesye rele madanm mwen, mwen sa m te gen avè m, di m ap rele l. Rezo a pa ban m chans. M toujou la pou m ba w ti konsèy sè m. Ban m ba w konsèy sa. Tout bon nan men mèt yo. Si w pa kenbe mari w la nan men w. E nan plan menm li ye wi sista. Bondye jwenn yon ti kwidan. Ah konnen. Li gen dwa gen kèt. Kote lè w soti la? Ah konnen, m t ap fè yon ti mache. Konnen m nan lari lontan besti. Men gen pwa ou pa menm konn kote w fè menm. Pitit, ou konnen li pa vle m soti. M fè yon ti soti tou piti paske m ba l yon lòt besti. M pa felisite sa w fè yo menm menm menm. Ah besti, n ap jere sa ok, n ap jere sa pitit. Anbyen ok. Anbyen ale besti, kilè n ap wè ankò? Lè nou kontre. Ale ok besti. Ok. Bon, mwen wè w fè yon chwa pou mwen menm m wè chwa w fè an li pa bon. Paske ak moun m wè w ye an moun sa pa yon bon moun. Paske moun sa gen mari nan kay epi m wè l kouchte ap pale avèk yon lòt moun. Bon, m panse w wè de kiyès m ap pale ansanm avè w. M wè de kiyès, men moun nan pa yon move moun men zanmi m li ye. Oh! Jamè trayi frè pa m pou lavi. N ap izi may nou tou, wè sa m di w la men. Baby. Jodi a ou deside rele m menm oswa ou te okipe? Bon, e pa jodi a m anvi rele w non, ou konnen m gon ti pwoblèm rezoud lakay mwen, brèf sa bay yon ti pwoblèm. Ah dakò, men jodi a fè 3 jou depi w te di w ap rele m. Konprann mwen, m di w rezo a pa t twò nòmal, se sa k fè tankou m pa t ka rele w. Brèf, ok, apre sa fè yon lòt jou te bon. Bon, m anfòm wi, sòf ke menm m pa tande w, m pa wè w, m ap pase avè w. N ap ka wè. Roger, ou oblije mande m èske n ap ka wè pandan w konnen m pa ka fè anpil tan san m pa wè w menn. Ok, a vrè di m p ap ka vin lakay ou pou le moman non paske m gen yon bagay m pral regle m p ap ka al twò lwen. Men kounye a la, èske w p ap ka kontre avè m nan riyèl, riyèl pi ba, pi devan, pi ba lakay ou a? Ah ben ok, m ap tann. M ap rejwenn ou la nan kèk minit ankò. Ou mèt jis ban m 15 a 20 minit, m ap rejwenn ou. Ok bebe. Ben ok. Bye. Je t'aime. Je t'aime aussi bebe. Yeah. Podyab e malerèz la menm. Madanm mwen menm m pa ka fidèl avèl m pa konn sak fè sa menm. Sak fè sa menn? M pa konn sak fè sa menm. Waw! Konnen mo sa w rele atè a la l fè m mal anpil menn. Poukisa? Ou pa ka fidèl tou oubyen? Non, paske mwen m fidèl avèk madanm mwen, m pa wè kòman yon nèg di pou pa fidèl a madanm ou menn. Konprann? Paske m panse si w gen fi a w renmen l, fò w ka fidèl avè l menn. Bon, ann kite sa nou fè. E si moun nan ap twonpe w, èske w ap dakò sa ou menm? Bon, m di bèl madanm nan m ap rejwenn li menn, m ap fè yon ti kite bro. Kòm si w sòti? M pral wè madanm mwen depi 3 jou menn mwen gen. Ebyen m gen pou m al wè mennaj mwen la tou papa, m pral wè l la. Ebyen sa k pase, n ap fè sa ansanm oubyen? Non, ou mèt ale epi nou menm, paske nou p ap pral menm kote. Ou konprann? Pa gen pwoblèm non. M pran dènye kou papa. Konnen, depi m kite sa la, lè m vini m. Non, mwen m ap fin jofe fich mwen la nèt. Nèt nèt. Ebyen ok kolonn. E m ap tou rive kay madanm mwen la, on kè kontan frè m. Pa chaje non, m ap vini. Alèz, alèz. Ya bebe. Baby. Kèt manmi. Baby. Ou te manke m baby. Yo l ap fè travay depi maten la cheri. Ou konnen. Kèt. Ou konnen ou p ap ka rete konsa non. Fò gon timoun avè w wi cheri. Men kote w pral jwenn timoun sa cheri? Non, m ap jere sa. Ankò menm, pandan m nan kay la, m ap panse ak sa, m di fòk gon timoun avè w. Ou pa ka ret nan kay la pou kont ou. E tout travay sa yo, ou pa ka fè yo pou kò w cheri. Ou konprann? M oblije voye sèl mwen k la. Cheri, ann chita pou n pale cheri. Ou manke m anpil, man. Bonswa demwazèl. Bonswa. M remake depi lè m ap sot lòt bò a ke ou chita pou kò w, w ap ri. Non, m pa chita, e deyò m vini, m vin pran yon ti van, men lakay mwen la. Bon, ok. Si toutfwa sa p ap deranje w, m ka fè yon ti apiye kote w la? Yeah bebe, pandan m lakay la m ap panse avè w man, fò gon timoun avè w cheri. Paske bagay yo p ap bon pou ou. Premyeman, m pa gen tan pou m dòmi nan kay la avè w. Dezyèmman, lè ou bezwen voye achte yon bagay, m pa vle yo pou pran lari a paske w konnen m jalou anpil. Ah cheri, m pa bezwen ap fè tout bagay sa yo, ou konnen. Ou konnen m jalou cheri, men pandan w pral achte yon nèg ka w cheri. M jalou a de kote baby. Men m pran nèg mwen baby, se sa w ap fè. Dakò manmi, e wi. E nan moman sa yo la fòk mwen rantre avèk timoun nan pou ou. Baby, al dèyè timoun nan. Fò ta mete l lekòl, fò ta pran swen l byen, èske w ap kapab? Non cheri, n ap fè tout sa ou konnen. E konbyen kòb ou pral peye yon lekòl pou yon timoun? N ap mete timoun nan lekòl, n ap ba l manje, n ap jere l, e pa sa timoun nan bezwen? Se sa wi. Epi apre sa, pou l rann nou ti sèvis, men pa anyen ankò non cheri. Enben, depi ou di baby, m konte sou ou. N ap fè sa manmi. Men kilè w ap fè sa? Bon, timoun nan p ap twò lwen non pou l antre. Paske m te gentan pale avèk paran l deja, sèl mwen ki pral chache l. Li p ap posib pou chita akote m nan. Men pou ki rezon li p ap posib? Bon, men e pase w ap pase, m pa rekonèt ou, ou vante ou vin kote m la. W ap kanpe si w gon bagay pou di m pou pale avè m. Bon, m konprann ke se pase m ap pase, men yon jan tankou si m anvi fè yon apiye kote w, m pa wè sa kon pwoblèm. Li p ap posib pou chita akote m nan. Silvouplè. Non, mesye. Ok, kòm ou pa deside pou chita kote w la, se nan zòn nan w abite? Wi, men kay mwen la wi. Bon, ok. Mwen kwè ke w ap viv apa w, non? M ap viv pou kò m. Ok, pou kò w nan kay. Men paran w se mechan, yo mouri, non? Non, paran m pa isi. Paran w pa isi? Non. Pou yo kite yon zanj tankou w pou kò w nan kay? M p ap gen anyen, non. San okenn sekirite? Jis ban m djòb sekirite a. Men baby, ou di w pral dèyè timoun. Ou konn si yon jou timoun sa p ap derespekte m paske e pa mwen k paran l. Non, se pa timoun k ap derespekte w, se timoun ki gen bon edikasyon. Ou konprann? Paske paran l byen elve l. E nou menm tou, nou gon jan nou pral jere timoun sa pou l pa tounen yon pwazon pou nou. Men ou ka di li son bon timoun, men de twa jou li vin twòp pou nou nan kay la wi. Non manmi, se nou k pral leve timoun sa. Ou konprann? E paske l ap vini, li pa twò gran, e li tou piti, n ap pale avè l, n ap leve l nan sans nou, nan sans nou bezwen l. Ou konprann? Ebyen ok baby. Dakò manmi? Dakò cheri. Bon ou konnen, m p ap rete non paske m gen yon bagay pou m al regle la, m ap sòti pou m ale cheri. Ok cheri. Ey, sa w fè la?